menm sa k twoublan e pou mwen sa k enteresan, se rapò elit yo, oligachi yo avèk mas yo, kan lè pou yo pran de desizyon politik. E resamman, n ap pran prezidan René Préval, n ap pran Michel Martelly, n ap pran, ou wè nèg sa yo se Ayiti yo pale. Nèg sa yo e pa Ayiti yo pale, yo pale a blan. Yo janbe tèt ou, yo pale a blan. Sa vle di ke jodi a, sitiyasyon depandans lan, evidaman, li ranfòse, men m pa panse se yon bagay ki nouvo antan ke tèl. Li trè ra pou w jwenn vrèman yon pozisyon kote moun ki nan tèt Leta yo, moun k ap pran desizyon politik yo, reprezante veritableman yon volonte popilè. Ann pran maskarad eleksyon ki mennen Michel Martelly o pouvwa.